antre nan vi m, ou konble tout espas vid ki t ap fè m mal viv. Konsidere w pou dènye chans lavi mwen. Ou te fè m byen, ou te fè m viv, ou te fè m santi ke w se dènye nèg lavi te ban m. Mwen ba w kè m, mwen ba w kò m, mwen ba w tan m, mwen ba w vi m san enterè. Mwen te vle w pou mwen sèl pou tout vi m, pou n fè yon fanmi, yeah. Cap Lumière. Yon lòt show, yon lòt show ki pi dous toujou. Pi dous, sa vle di ke moun yo mèt ret tann. Paske tit lan se Madanm li renmen. Madanm li renmen. Sa vle di ke ou kòmanse gentan prepare w pou 10 out la. Ebyen tout fan Okap Lumière yo la. M anvi fè kòmsi mwen pa wè, m anvi fè kòmsi mwen pa kyè, men m pa kapab, pa kapab, pito m ale. M anvi fè kòmsi mwen pa wè, m anvi fè kòmsi mwen pa kyè, men m pa kapab, pa kapab, pito m ale. Waw, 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 mèsi. Ou se chante ou chante sèlman, ou pa rape? Wi, chante, chante sèlman. Ok, mèsi. Epi randevou. 10 out, kay Okap Lumière. Ebyen, ok, la, se nan ri 16 K epi ri 15 K. N ap tann tout moun, ri 15 e 16 K, ok?